byen. Ok, e se sa n ap deklare. Jodi a imajine w byen yon ti sak diri ap vann 1200 dola. Jodi a imajine w yon galon gaz ap vann 400 dola anndan yon depatman. Jodi a imajine w pou nou al Pòtoprens, si nou pa gen 300 dola ameriken, nou p ap ka pran ti avyon. Jodi a imajine w chofè machin pa ka fonksyone, chofè taksi pa ka fonksyone, ti machann pa ka fonksyone, sirè de bòt pa ka fonksyone. Èske w wè yon peyi konsa ka ap mache avèk yon sistèm kowonpi konsa? E n ap raple nou jodi a, se pa yon kesyon de ni RPPD, se pa yon kesyon de ni KONA, se pa yon kesyon de ni wouj, ni nwa, ni vè. Nou menm nou pran lari a pou n di ke depa Ariel li enpòtan pou peyi sa. Paske lè n ap gade sa k ap pase, de jèn gason ki ap tiye nan peyi sa, jan y ap elimine moun nan peyi sa, y ap elimine sèvo nan peyi sa. Jounen jodi a, si w nèg pran lari, ou di se enterè mesken w ou vin defann sou san pèp la, sou enterè pèp la, nou menm nou di l se grenadye alaso, sa ki mouri, n ap vonje yo. Kòman nou wè lide revolisyon k ap pale a, alò ke nou nan lari a 2 men 2 pye nou? Jiska mentnan, nou menm nou di jodi a la se yon chofe jarèt n ap fè toujou, n ap fè yon etid de tèren an pou n wè kòman bagay la ye. Men, nou gentan wè ke direktè lapolis la li menm, li gentan pwouve nou jounen jodi a kòman li kadriye tout vil lan, se ke l moutre nou kote l kanpe. Men n ap di direktè lapolis la se byen konte mal kalkile, paske Ariel pito pran tout enstitisyon yo, li pran yo kòm de manjèt kaka. E menm direktè lapolis la, li pran l kòm yon manjèt kaka. Men si l pa t manjèt kaka, se paske pitit li pa pitit nan sistèm nan ki fè jounen jodi a lapolis panse yo pral kanpe fas avèk sa. E n ap di yo byen, se byen konte mal kalkile, paske pèp pa konn pèdi batay. Se sa nou di yo, respekte pou sa.